Mwen di w ankò. Kot manman w? Li la, manman w, papa w yo la? Yo tout la nèt. Enben, sa m di w la, mwen m ap pale w de manman ak papa lòt yo ki nan zòn nan, ki pa konn anyen nan sa k ap fèt la. Nan goumen gen bagay sa menn, sa w ap pale la? Oh kounya si lapolis ap vin dèyè w yo ka di pou manman w deplase, papa w, ti, tout pou yo deplase. Lapolis ap vin dèyè m? Wi si lapolis ap vin dèyè w tou e menm jan. Èske yo ka di manman w, papa w si yo la, deplase? E lapolis ki gen pwoblèm avè m? Lapolis ki gen pwoblèm avè m, m bay lapolis a lapolis. Lè m pase m wè yo, m pa tire sou yo. M ap tann se lè yo anmède m anvan epitou m ka fè replik avè yo. M gen respè pou lapolis. Se lapolis ki pa gen respè pou moun non. Non nan menm ka. Lè m pase yon kote m pa tire sou lapolis la, lapolis la pa sipoze anmède m non. Non, reponn mwen, reponn mwen la Anèl. Pandan w di moun yo deplase kote Jefò avè Ti Sourit, si lapolis ap vin dèyè w, lè yo di ap vin dèyè w, ap vin dèyè w tout bon vre, kounye a si manman w la nan antouraj ou, y ap di yo deplase, kite Anèl pou kote n ap vin pran l, epi yo menm y ap deplase. Si m ka kouri, m a kouri avè yo. Si m ka kouri, m a kouri avè yo. E mwen, si m gen manman m, papa m, m gentan etire yo kote m ye anvan. Se pou petèt sa m pale, m pa ta vle yo mouri, m di pou yo etire kò yo kot kay nèg sa yo. Epi tou m ap la, m ap sòl la chak jou. Yo menm pito yo met grenn nan bouda pou yo achte bal pou yo vann kochon yo kabrit yo, pou yo achte bal pou yo met nan zam yo ok. Yo pa gen bal nan zam yo pa ka goumen. Anèl kilè wap ba moun yo yon souf nan zòn nan? Tout tan m pa jwenn zam nan nèg nèg jefò yo, sourit yo pa vin yon solisyon nan zòn kote yo ye a. Kit yo te gen cha de gè. Non se latibonit antyè wi paske moun pa ka travèse depatman an menm non. Bon m pako pile alfat la si yo si m pako jwenn zam nan koulè a menm alfat la map bloke. Koze peyi m, Radio tête à tête. Anèl ki kisa pèp la gen avèw menm dim ni sa pèp la pèp ayisyen gen avèw menm. Men sa pou fè map kite radyo m ouvè ou mèt rele pèp la rele pèp la rele pèp anba a map fèmen epi map branche radyo a pou m tande pou m tande kiyès kap gen rezon map fèmen ok ou mèt di pèp la mete yon liy telefòn di pèp nan zòn nan rele ok pou m wè kiyès kap peye si gen 20 moun ki rele pou tande konbyen moun ki anfavè m map fèmen. Men e pa sa non map pale avèw la map pale pèp ayisyen an fatige Gade moun yo fatige. Banm di w sa vle di yon bagay verite map fèmen telefòn nan fè 20 moun rele nan zòn nan pou m wè konbyen moun kap pou mwen map fèmen. Bon. Lè w te piti, si w vin jan w ye a se Pòtoprens, poukisa se pa Pòtoprens ou rete? Bon kesyon sa mwen ankò yon vye kesyon wap pozem la nèt nap pale bagay se yo tonbe latibonit el latibonit se peyim m vini lèm vle. Radio tête à tête. Si m vle rete nèt tou map rete. Anèl depi w vini an la zòn nan pa bon menm non zòn nan pa bon menm non. Konbyen fwa yo tire sou machin ou an lè wap pase zòn nan pa bon an. Yo pa tire sou machin mwen an men yo tire sou machin lòt moun. Non fò w di konbyen ou menm ou te nan machin lòt moun yo. Non men tankou jodi a se manti yo fè sou moun ki di yo tire sou machin pa yo a. Tankou yon pale avèw de se chili ou te ye ou pat konn anyen kap pase nan peyi a. M konnen al ke m pa konnen. Ah non bon nan peyi a ou ye ou pa chili ou pa canada ou fè kòmsi ou pa konn anyen kap pase. Kijan m pa konnen an? Sa kap pase yo sa yo ye? Jounalis pa gen limit non menn. Nou konnen nou konnen sa men kounye a sa kap pase ki ofi alò ki ofisyez yo nou ta renmen konnen yo di nou. Reyalite a fò yo pat konnen reyalite a m se prelo m bay reyalite a non m pa nan bay manti nèg ap di sesi se lòt bò kwè ok. Men Anèl si pat gen pwoblèm m pa kwè ke sou wout nasyonal yo la anndan latibonit pat gen blende sa yo ki la blende prèske ap kanpe nan majorite kafou yo se paske prezans yo la fè yo vini. Blende sa yo bò kote m nan yo voye yo mwen yo pako janm ko vini. Anèl, si pat gen pwoblèm, poukisa ou oblije al pase avèk kontenè e machandiz yo voye pou ou yo lòt kote? Olye kote pase avè l Kafou Pèy? A pase se yon wout li ye. W ap ban m yon lòt wout pou m pase yo? Non, sou machan t ap pi bon pou ou. E si w ap ban m yon lòt wout pou m pase kòndelè yo? Sou machan t ap pi bon pou ou, pou w pase dwat. Se youn al sou e, pran plas leta ou menm fè yon wout pou m ka pase yo. Wout k ap pi bon pou mwen an. Bon m poze w ti kesyon sou kòntenè. Èske se de bagay ke w fè kòmand ou menm? Kòntenè pa pase nan kilivèt kote k jennen non. W ap mande w ap di pa si se te bagay yo te voye pou mwen, mwen t ap ka pase la avè yo. Kòntenè ka pase kilivèt kote ka vire kilivèt kote lè w di sa. On ti machin piti li ye? Se pa yon wout li ye? Si l pa t pou m pa t ap pase, si l pa t laj m pa t ap ka pase avè l, li t ap chavire. Koze peyi m, Radio tête à tête. Gen pa gen kesyon lè w poze m li, fè l gen sans. Enben oke. Donk, tout moun klè ke, Anèl, tout moun klè ke konntenè w ap, ou pase nenpòt kote avèk konntenè w yo. Toutalè ou di ke baz ou e se mesye Savyen yo. Men anpil moun ap pèdi machin yo. Pale avè yo kounye a la, donk pou evite sa. Lè yo pèdi machin yo, pou yo vin kote yo, vin kote m nan, pou yo vin gade si se machin yo, machin ki la yo. Koze peyi m. Lè yo rele, m ap di yo ki kote m ye, machin mwen gen nan lakou yo, si yo gen machin pa yo ladan l. Ah, ou gen anpil machin nan lakou ou? Machin ki genyen yo, m ap moutre w papye yo. A kòb mwen m achte machin pou m woule. Non, sou Savyen gen anpil moun ki pran, moun ap pèdi machin yo, donk yo pran yo, yo fè wout avè yo. Donk, Gen Savyen gen fòs yo, gen Savyen gen fòs yo. Non, men ou di Savyen se baz ou, se avè ou byen sèlman. Tou e zanmi m ye, zanmi m, e li kolonn mwen. Ou pa tande ankò? Anèl, Anèl. Lè m ap goumen, se yo ki ede m goumen, se zanmi m yo ye, jiska nouvèl lòd. Anèl, ou rele m, ou rele m pou mande m yon entèvyou, pa vre? Bon, m wè w pi eksite pase m. Ki m pa eksite a, konsa m pale. Non men fò pa, non. N ap pale avè w, se tankou ou pa tankou nèg. Menm manje m ap manje, de m p ap manje vit, m p ap manje. Menm manje m ap manje, m manje l trè vit. M pa ka gason, m pa yon masisi epi m pral pale tankou m se yon moun k ap koze a moun. Talè ou di gen yon bal ki te eflere pye w. Lè bal la fin pase sou pye w, èske w ale lopital? Ki kote w ale pou ke w Gen tout afè m lakay mwen, m pa al lopital. Tout afè m lakay mwen. Ou gen lopital la lakay ou? M fè lopital mwen lakay mwen. Si w vle, m ka vin moutre w lopital la. M fè lopital m lakay mwen. A ki medsen w sèvi? Jounalis wi, ou mèt vini. Ou gen 2 bon medsen? Ou gen 2 bon medsen? M pa benyen konnen. Bon. Men nou aprann tou, ou vann 2 bon mache donk nan lakay ou anwo a. Tout bagay mwen, m gen tout afè m nèt. M pa benyen nan anyen deyò, paske m p ap mache. Enben, antouka, men, gen anpil bagay moun yo pa ta swete, donk, Anèl. Donk, ou di w desann, fò w al dèyè zam yo, inosan ka mouri, donk, tou sa. Donk, kòman nou pral fè evite inosan mouri nan bagay sa la? Inosan, m pale nan radyo pou inosan pa vini menm bò lakay yo a, oke. Mwen menm majorite, si yo vin pòs yo, n ap tcheke kay pou yo. Pase, fè m jwenn zam yo. Tankou sou, jan n rele ankò, Jefò, yo di se yo menm ki pi gwo chimè nan Latibonit, m bezwen wè sa. Pase depi lè a m ap goumen pou ga yo kouri. Non men m sot di w bagay la k on ti jan fè m mal. M di w malere malerèz ki pa konn anyen yo, ki jan n ap fè pou yo pa viktim? An pou yo tire kò yo, pou yo tire kò yo kot Jefò avè Sourit. Men yo lakay yo Anèl, se lakay yo yo ye Anèl. Se youn nan rezon m rele la pou yo deplase. Oh. O pou yo deplase kite lakay yo? Pou yo tire kò yo, e tire kò yo blanch. O pou yo deplase kite lakay yo pou y al pou y al lòt kote paske ou menm ou bezwen goumen? Paske kay yo, yo pa yo pa gen yon bon kay asire. Si yo kache, kalib la ka pete mi an vin pran yo. Men talè ou sot di ou menm se lakay ou ye ou vin lakay ou. Yo mèt vini, yo manje, m ap ba yo tout bagay. Yo mèt vini, e tire kò yo la. Anèl, talè ou di se lakay ou ye, ou menm se lakay ou ke ou vini ou kite Pòtoprens ou lakay ou. Men moun yo se lakay yo yo ye tou. M santi sa deranje w wi, poutèt m di lakay mwen, m santi w fache. Non m pa ka fache, m ap poze w kesyon. Se ou k rele nou pou nou fè entèvyou avè w. Anèl tande, se ou k rele nou pou nou fè entèvyou avè w. N ap fè entèvyou avè w, nou pa nan goumen avèk ou. Ou di w lakay ou. Men menm moun yo lakay yo tou. M di w, menm ou menm pa konn pye goumen an, m rele pou m ba w pye goumen an pou lòt peyizan yo tande. Pase lè nou ateri sou sòl la li menm, depi nou jwenn moun nan nan bwen kot nèg sa yo ye, y ap pran bal tèt. M rele pou yo tire kò yo. Kou lè w di m, w ap pale de bagay lakay ankò. M santi w fache. Non, men moun yo lakay yo, se kote ou konnen yo prale. Lakay yo, ou men ok, ou met di yo rete rete bò zòn ke yo sou wout la avè pou mwen kyès sa pi kwè. Koze peyi m. Radio tête à tête. Yon jounalis si w tande gwo gè sa ou ta sipoze wè yon jounalis pou y ap tande pou y ap tande kalib yo. Pou ap mande pou fò w te ka fè travay ou pou al fè pou w fè moun yo tande vwa peyizan yo pou peyizan yo di kisa k ap pase kiyès ki gen rezon. San w pa fè sa tou. Ok. San w pa fè sa tou. Ou jounalis ou yon jounalis al nan zòn nan fè yo pale nan radyo pou yo di kiyès ki gen rezon pou mwen kiyès k ap pèdi. Koze peyi m. Radio tête à tête. Ou menm ou pè bal, ou pè bri bal, ou pa menm fè yon vòt. Ki, ban m di w sa, donk.